Jan m konnen m ak misye zanmi nou blòdè, mande misye, misye se nan lari misye ap mete men. Kisa k zanmi? Si misye pa ka zanmi, men m gen pou mwen kote misye. M pa jwenn patnè pa m nan, m ak misye zanmi mesye. Lè m jwenn misye, e m gen pou m di l jodi a. Paske m santi m ka patnè misye, se pa yon zanmi, fò m te zanmi, si m ap mache, m ap mande l. Oh, blòdè, sa k gen la? Jan m avè w zanmi monchè, m mande w. Wè, e nan lari w ap mande monchè. E konsa de zanmi fèt baz? Non, paske pou sa w fè a, patnè, si m avè w zanmi, m mande w yon bagay, si w ka wè ou ka ban mwen, m pa sipoze mete m nan lari, kòm antanke blòdè nou ye, non. E ri m ri. Non, se pa ri pou ta ri, monchè, si m avè w de zanmi, fòk konnen sa k rele zanmi, ou pa sipoze ap lage m nan lari, monchè. Ban m di w yon bagay. W ap tande m? M byen bezwen w, kòmsi pou m eksplike w kòman y ap pale w mal nan bouk la. Ou konn sa k fè m byen bezwen pou m eksplike w kòman y ap pale w mal nan bouk la? Rezon. Se yon mo m ap pase m tande dam nan di, m oblije rele patnè m nan pou m mande l kisa mo a vle di. Se pa paske m t al rele yon moun pou m di l konsa ke w ap mande non. Men m te oblije di l men sa m tande, men sa m tande, li di m sa se yon vye mo. Parapò avèk yo di w, yo di w li se moun k ap mande bagay sa a, e pa kòmsi moun, e pa kòmsi yon bon mo li ye, men depi w ap mande, e parazit ou ye, sa k fè m te di misye sa, men e pa paske m t ap pale w mal non. Monchè, anpil moun k ap di m sa, se ou k ap mache pale, e m ap mande nan lari a, e parazit mwen ye, e ou anpil moun di m se ou menm ki pale, zanmi m nan. E m pa gen 50 zanmi, se sèl ou m gen kòm zanmi. E se ou ki mete m nan lari. Poukisa w moute sou mwen? Monchè, paske m wè sa fè m mal si m mande w tanka zanmi, e m mande w tanka blòdè, e m konnen ou konnen sa k rele blòdè, ou konnen sa k rele grangou. Si m mande w, ou sipoze tande m. Konprann? Men se pa nan lari pou mete m. Ban m di w yon bagay. Kisa w vle fè? Monchè, m pa vle fè anyen, men m vle fè w konprann m te ka met men nan stomak ou pou sa w fè a nan stomak ou. Se vre? Wi, m te ka fè w sa. Wi, m te ka fè w sa, tanka blòdè. E misye, sa w t ap fè avè l? Ah. Hein? Se sa w fè m. Wi, sa w t ap fè a misye? Ou rale zam sou mwen? M pa rale zam sou ou, men m moutre w yon bagay pou w di m kisa w t ap fè a misye. Si m avè w zanmi m, m mande w ankò kounye a se zam ou rale sou mwen? Non, m pa rale zam sou ou non. Ou vle met men nan lestomak mwen, pèlo m moutre w yon bagay. Sa vle di, si w ka met men nan lestomak misye, ya. Men si w pa ka met men nan lestomak misye, kaka k ap fèt. Talè, ban m di w yon bagay. Ou wè, ou konn sa m ap fè pou ou? M vle tire w nan sa w ye a. Sa vle di, e poutèt sa m ap, ou wè m poze m la, e paske m konnen la e wout ou wi k fè m poze la, men ou vini pou bat mwen, si e pa moutre m moutre w sa la, ou te ka frape m deja wi. Men, m vle fè yon bagay pou ou. Ou konn sa m ap fè pou ou? M ap fè w kado yon monnen, mete dlo pou w vann, piga w mande moun ankò non. Ah mezanmi, menm si m moute sou ou, men si w ap fè sa pou mwen, y ap ede m. Piga w janm mande moun ankò. Piga w janm mande moun ankò. Yeah zanmi m. Mèsi anpil wi zanmi m, mèsi zanmi m. Mèsi zanmi m. E vre men. Nèg la w ap jere nèg la, w ap chèche nèg la pou jere l menn, kounya gade kisa l ap fè men. L ap rale, l ap met men nan lestomak li. Omwen m ki te ka fann tèt piti a, mesye. Nèg la pa sou san m, de madanm li pa sou san m, mesye, menm jis ap mache mande moun bagay, mache mande moun, m pa konn konprann sa k ap pase menm. Mesye, ap mande moun bagay. Sa gen menm, menm mwen menm ap mache mande moun men apa. Menm nou menm, m te pa sou san m de madanm mwen jis ap redi menm sa n gen menm. Yo poze w tande baz, depi maten menm pa sou san m men nou rakay sot pa sa pou mande m la, ap mande m lajan men nou tounen a rele pou mande m ankò men. Ou pa kay travay papa. Mwen a kiyès w ap pale la? Avè w m ap pale a kiyès ankò menm? Mwen a kiyès w ap pale? Kiyès ou ye menm? Pale, ban m, vin pale. Kiyès ou ye menm? M rele w wi menm. Kisa pou fè menm? M p ap vin kote w, kisa w pou fè? M p ap vin kote w. Non. Oh, patwon, sa k gen menm patwon? Oh. Di m non patwon, di m non patwon. Sa ki te sou kòmandan w ye patwon? Se pa kesyon de kòmandan, si w wè m ap rele w, w ap vin m ap mande w. Kòmsi w wè m sanble yon nèg k ap mande? M pa ka, m pa konnen, m pa konnen paske m sot pase la yon grapyè ki sot ap mande m, men li pa sou san m depi maten papa. Kiyès nèg k ap mande w la? Kòman w wè misye? Sa, ki rad ou wè k sou misye? Misye gen yon bout pantalon men, yon sandal nan pye l men, yon mawon mawon bout manch tan sou li men. Misye ap mache mande m men. Misye k sot mande w la? Wi baz. Misye papa yon ti jèn li ye sipoze travay baz. Ou wè m p ap ba w manti. Ou wè pwochèn fwa m kwaze misye, m ap fann tèt li. Ou konn sa k fè m ap fann tèt misye? Di m non baz. Misye ap plede mande moun kòmsi fè ap pale moun mal sou katye a, Ayisyen ap mande, Ayisyen ap mande menn. M rele misye, m di misye sa l ap fè a pa bon, m fè l kado 1000 goud. M di l anke se al t al vann dlo pou l jere tèt li. A vle di, menm 2 minit poko pase misye tou kwaze w la Jodi a la menm m bay misye 1000 goud la? Jodi a la, kounya menm e pa jodi a, kounya menm misye kite m kanpe la m poko deplase. M bay misye 1000 pèso. Ah, men misye pa la, men sa li bezwen kòb, li bezwen kòb pou l al goumen a prezidan an, ton. Non, mwen, m p ap ba w manti, ou gentan fè san m moute m la wi, papa. Pa fè san m moute m wi, menn. E pa fòt mwen, san m gate depi maten. Lè w pa fann tèt ou wi, papa. E paske m wè yon ti jèn wi, e pa sa ou ka itil peyi a wi, menn, ki fè m pa fann tèt ou wi. E pa twò, n ap pale yon lòt fwa. Yo, ou mèt lage wi, menn. Ou mèt lage. Respekte moun tande, papa. Ya, menn, respè. Oh, oh. Ou grapyè w ap mache kounye a ou konnen ou di konsa m pral mande w, menn. Adje mesye. Fè respè w tande, menn. Oh, nèg sa pa respekte chèf non. M pa janm wè grapyay sa mesye. Misye pa rele m, li pa janm pale m, nou pa janm kwaze, m pa wè misye. Genlè misye ap byen pase, m te wè nèg ap byen pase konsa menn. Yo pa, yo pa, yo pa. Waw! Pa m rele m, dekouraje m, bon patnè m, bon zanmi m. Ah! Sa grapyay sa ap fè la menm? Sa ou gen? Sa gen menm? Sa gen la blòdè? Sa gen? Sa cho? Poze? Fèk sou nou la menm. Epi ou wè telefòn nou gen menm. Ah, la, bon, ou pa Ah, monchè, men se ou m ta pral rele menm. Sa k gen menm, sa k cho, papa? Poze menm, n ap pase mizè, monchè. W ap byen pase, paske ou pa janm rele m, lè wè nèg ap byen di papa. Ave, e ti rich k ap pi. Ave, pandan m ap byen pase a, m pa rele w. Ah, ou pa, ok, mwen m di w ay. Pa mwen, mwen telefòn mwen sone, bagay sa, oh, ou pa, ou pa, kòmsi w pa ret sou mwen, ou konprann, ou kòmsi w pa ret sou mwen. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Èske lè m te konn ap mal pase, m konn ba w bri? Gen kèk bagay lè w byen a yon nèg fò w pa di l, men. Nèg ap gwo nèg kounya. Ah, monchè. Ey. Ya byen pase, pil telefòn li nan men li, bagay sa yo. Ah, ou konnen m toujou gen sa yo. E kòman sa ye menm? Kòman sa ye? Kòman nèg ye? Kòman ap bouje menm? Nèg yo k ap gade san m papa. Sa k pase? Ou konnen piti a met men nan kòlèt mwen, e talè a la menm mèt di w, e sa k fè m antre nan. Piti parazit k ap mande a. Ah, monchè, pou mo sa menm menn. Sa k pase menm? Di m non, Misye di m mache di tout moun sou katye a menn, misye ap mande parazit li ye, misye met men nan kòlèt mwen ba, misye di yo menn. E bon, si m ap mande w 25 goud pou m manje, menn, ou jwenn mwen, w ap fè moun mwen. Bay sa mande chita. Kòman, di m non, bòdè, di m non, di m non menn. Misye blaze m menn, blaze m menn. M blaze papa. M blaze menn. Ey, ou pa, sa w fè pou misye menn? Monchè, m p ap ba w manti. Misye, m sonje misye te zanmi m oparavan. Ok, ok, ok. Mèt di w li toujou zanmi m, Bèlo, se sa l ap fè yo menn, m pa kòmsi fin Ou rayi sa nèg la ap fè a, men nèg la toujou zanmi w. Ok, m dakò. Baz, m t ap fann tèt misye. Sa k pase? Oh, ou gen zam sou ou? Ah, monchè. Yo, non. Pa gen lòbèy, ou gen bagay monchè. Non, ou sipoze gen sekirite w menn, pase mwen m pa gen moun k ap siveye m menn. Apre Bondye, apre Bondye. E se pa manti w ap ban mwen. E se pa manti w ap ban mwen. Ah, monchè, manti m ap ba ou menn. Kòman manti a? Ou wè gon nèg ki pral pase la, tann li fin pase, m ap tounen di w sa k pase. Ah, pa gen pwoblèm, m ap tann. Ou wè di a kòm ye, fè m wè menn. M p ap ba w manti, ou wè. Nan moman pa m t ap fann tèt misye la. Oh, gade kaka! M t ap fann tèt misye la. Gad misye gen zam vre menn. Wi menn. Ah, mèt, ou konn sa m fè pou misye? Anben, sa kè m pa wè w la, m di w ap byen pase. E sa m fè m di w ap byen pase menn. Ah, ban m antre, papa. Si w konn si w ap pale bagay byen pase, m antre. E kòman, kòman, di m non menn. Yo, ou konn sa, ou konn sa k fè, ou konn sa k fè m di w m t ap fann tèt misye menn. Yeah, yeah. M fin bay misye 1000 goud pou l al fonksyone kòmsi m di misye li mèt yon sachè dlo l achte menn. Oh bon, ou jere nèg la menn, pou jere tèt li menn, antanke ti jèn menn, l ap plede mande menn. M fin bay misye kòb la, tout kòb la nan pòch li, li kontre avèk kaka dyab. Li mande kaka dyab wi menn. Li mande kaka dyab lajan? Wi. Epi lè. Ah non, non, ou gen pou jere misye menn. Lè m wè grapya la ap pase menn, m tou rele grapya la, m di, yo, sa k genyen menn? Lòt grapya, an palan de kaka dyab la. Wè, wè, wè. Misye di, yo, menn, e nou k ap mande nan zòn nan konsa menn, bagay sa yo menn. Kisa pou fè m menn? E nou k ap mande konsa menn, kòmsi n ap. Ou pa kase w pat misye menn? M pa kase tèt misye, ou konn sa k fè m pa kase tèt misye? Yeah, yeah. Zam sa e lapè m preche avè l. Mesye byen renmen w, wè la wap jwe tout tan w nèt, ou wè sa m di w la menm. Lapè m preche avè l. Antouka patnè m pa gen pwoblèm menn. Ou mèt lage pye w menn. Ey, m ap tcheke w wi papa. Non nou gen pou n pale menn. Antoulèka patnè m bezwen w timoun wi menn. Ok n a pale sou sa. Pa gen pwoblèm. M bezwen w timoun kòmsi pou jere lakay la mwen kòmsi. A jere ti pitit ou a pou ou? Wi menn. Pa gen pwoblèm monchè m ap ba w sèvis. A men pa gen pwoblèm. One love brother. Ok frè m. Pridan nan wout yo papa. Pa gen pwoblèm orijinal. Yo, ok menn. Pa gen pwoblèm menn. Sa e gwo nèg misye ap fè menn, misye ap fè gwo nèg menn, nèg sa yo, ou tande madanm nèg sa yo lòt bò voye bagay pou yo menn, epi nèg ap byen pase konsa menn, nèg la vin di w w ap fè gwo nèg, e kòmsi w nèg kòmsi ki te konn mande nèg la lè w te nan pwoblèm menn. Epi m rayi sa misye di m nan, kòm e zanmi m, m pa ka panse otreman menn. M gon bon patnè m, bon patnè m. Men misye kòmsi mèt la m pa ba w manti, ou pral byen pase, ou wè sa m di w, ou pral byen pase. Misye nèg ki gen anpil mwayen menn, e ou pral mete w pou pa yon timoun pou l lakay. Pa nan fè dezòd, pa nan manyen afè l, pa nan foure dwèt ou nan afè l. Ou pa pran, ou pa pran, ou tande sa m di w la menn? Non, m pa pran, non, papa. Ah, m pale w. Konnen m pa dezòd, tonton, konn sa. Anben m pale w, e sa k fè m pale w, m ap mennen w pou w pa nan bagay sa yo, paske misye nèg ki frajil, misye ka ba w ka, misye ka tire w tout bagay sa yo, ou konprann sa m di w la? Ann ale. Tonton. Yo pase, m kèt, m pa konnen si. Oh, patnè! Oh, sa k gen la menm? Sa k gen non? Ah, men timoun jodi a la, ou men, men, a valiz li la avèk timoun nan men. Kot timoun? A valiz.